lòt la pa oh, voye m nan koup di mond la. Depi nou di m wi, m pral nan koup di mond la, m ap ranmase 40 mil dola. Ki bò m pral ranmase 40 mil dola? Ki TikTok? Men Ayisyen, a tèt Ayisyen pa dwat. 40 mil dola ap ba li pou l al fè kisa? Èske l pa isi Ozetazini? Wi. Kot koup di mond la fèt? Isi Ozetazini. Kisa l pral regle a 40 mil dola? Èske se tenis li pral achte pou jwè yo? Èske se manje l pral fè pou jwè yo? Èske se li k ap achte mayo? Èske se yon bagay li pral fè ak kòb la pou jwè yo? Jwè sa yo pa pran anyen nan men moun san e bon kontra yo siyen pou yon sponsò. Paske jwè yo pa nan grangou. Si yo te nan grangou, yo pa t ap rive nan koup di mond. Jwè yo pa menm jan avèk yon moun nòmal ki leve k al nan yon konkou, ki di konsa pou yo sipòte. Se pa yon match TikTok li ye. Se yon match sou tèren. Se yon bagay entènasyonal. Sa vle di jwè yo gen kòb nan men yo. Pa gen moun k ap ranmase kòb la pou yo di yo pral sipòte jwè yo. Jwè yo pa mande nou. Jwè yo bezwen sipò nou, se voye peyi nou moute, voye peyi nou anlè. Voye peyi nou, drapo yo, motivasyon, al gad match yo, gade an Ayiti, pwòpte zòn yo, jwè yo sèl bagay si jwè yo te jwenn nan men nou la, se debouche lari yo, pwòpte lari yo, retire dlo santi yo, mande pou peyi a ouvè, se sa jwè yo te mande. Jwè yo pa t di pou kenn moun te fè kèt sou entènèt pou yo t al sipòte yo. Ap vin pran pòz bay moun manti, pran pòz ap di, oh konbyen jwè k genyen, konbyen lateral goch, lateral dwat, pran pòz yo pa konnen, jis pou yo ka fè pèp la ri, pou yo ka manje grenn je pèp la. Sa pap pase la. Lè konsa yo pran pòz yo di konbyen moun ki sou tèren an 15 moun, bay manti, kounye a lè blogè yo koupe l pou moun ka ri, pou yo ka ranmase kòb la pi byen. Kòb la pap ranmase, 40 mil dola sa pap ranmase. Hein, 40 mil dola sa pap ranmase non. Humm. Pran pòz, oh, 15 moun ki sou tèren, non, gen abit, gen sesi. Y ap bay manti. Pou yo ka ba yo 40 mil dola. Pou y al sipòte. Ki ekip pou y al sipòte ak 40 mil dola? Gade bre sa nan djòl ou tande. W ap vin ranmase kòb la pou al sipòte kenn jwè. Epi yon moun la ki retire yon ti kòb ou nan kòb biznis ou, m pa ba w. Ou gen dwa w kòb ou pou ou. Kòb ou pou ou ka fè sa w vle ak kòb ou. Men gen de kòb ou bay Bondye papa, Bondye pini w. Gen de kòb.